Nou salye tout moun, nou di bonjou, bonswa, depandamman de lè ke ou menm w ap gade videyo a. Jodi a se yon gran plezi pou ke nou ansanm avèk ou pou ke nou prezante w tutoriel sa, menm jan ke li toujou ye. E ou menm ki te gentan abòne ansanm avèk chanèl la, nou di w ke ou fè meyè chwa, se meyè opsyon ke ou te pran. E ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne, nou di w fè sa kounya, abòne ansanm avèk chanèl la. Paske nou pral prezante w yon sijè ki vrèman cho e nou toujou lage sijè ki enteresan, sijè ki itil. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya. Peze pous anlè a, klike sou subscribe la, aktive notifikasyon an pou plis videyo. Entènot nou yo, e sijè nou pote pou ou jodi a, se fason ke ou menm ou kapab divize osinon separe ekran telefòn ou an de, e pou ke ou menm ou kapab itilize menm de aplikasyon sou li an menm tan. E similtaneman. E se vrèman enteresan, se vrèman enpòtan. E sa k fè nou di sa paske e sitou YouTube ansanm avèk WhatsApp e se de aplikasyon ki vrèman vrèman ki itilize anpil, ki vrèman itilize. E ou sa te konn rive ke ou menm pandan ke ou sou YouTube ou ap gade yon videyo ki vrèman enteresan, ou ap gade yon videyo d'aprantisaj osinon yon mizik, osinon yon live, epi ou gen yon mesaj sou WhatsApp, epi moun nan li menm nan li tyen aske fòk ou menm ou reponn li, osinon moun nan gen yon ijans, fòk ou reponn moun nan, men ou menm ou oblije kite videyo a ke ou menm ou t ap gade a, ou sòti nan aplikasyon YouTube la pou ke ou menm ou al fè moun nan repons sou WhatsApp, osinon ke pandan ke ou sou YouTube la tou, si ke ou menm ou vle fè yon rechèch, e pandan ke ou menm ou sou YouTube, ou kapab fè sa pandan, ou kapab fè yon rechèch an paralèl similtaneman sou menm ekran telefòn nan. Se astis sa ke nou pote pou ou jodi. Like videyo a, subscribe ak chanèl la, aktive ti klòch la pou jwenn notifikasyon tout videyo. Wi, li trè senp pou ke nou menm nou itilize fonksyon sa e pou ke nou aplike fonksyon sa sou telefòn nou. E m ap di nou, tankou pa egzanp mwen menm mwen vèsyon Android mwen an se 9 ke li ye. Sou tout vèsyon Android ki resan yo, fonksyon sa li menm nan li itilize. E m pa konnen sa pral depan si vèsyon Android ou a li vrèman ansyen, sa kapab rive li ba ou e li ba w posiblite pou w kapab egzekite osinon pou w kapab aplike fonksyon sa sou telefòn ou yon lòt fason. Men sou Android resan yo, metòd sa ke m pral ba ou a se fason sa ke ou menm w ap kapab divize osinon pataje ekran telefòn ou an de pou w kapab itilize de aplikasyon similtaneman. Se vrèman enteresan. Kisa ke w ap fè? Pandan ke nou menm nan, pa egzanp, si ke ou menm ou te nan paj dakèy la, ou jis klike sou ti ekran kare a, e sou ti ikon kare a, ki pa anba a, e adwat, ou klike sou li, lè w fin klike sou li, li ba ou yo konsa, lè l ba ou yo konsa, epi kote ou wè ikon aplikasyon an, pa egzanp, si m vle mete aplikasyon YouTube la pa anlè, m ap fè a premye aksyon an sou YouTube avan. Si m vle mete aplikasyon Google Chrome nan pa anlè, m ap mete, m ap fè premye aksyon an sou, eskize, sou Google Chrome avan. Si ke mwen vle fè e mete aplikasyon, kèlkeswa aplikasyon ke m vle mete anlè a, se li menm m ap fè premye aksyon sou li a avan. Ok. Tankou la, m vle mete aplikasyon YouTube la pa anlè, m ap fè premye aksyon sou li dabò. Kisa, ki aksyon ke m ap fè sou li? Kote ti ikon aplikasyon YouTube la ye a, mwen jis klike sou li. Lè m klike sou li, an meni, li ban m yon meni deroulan, li ban m yon ti fenèt. E sa ki an dezyèm pozisyon an, kote ti ekran, ikon ekran pataje a, nou ap wè yon ti ikon kote ekran li menm nan li divize, li separe, li make ekran pataje, kote ekran pataje. Epi m klike sou li. Lòske m klike sou li, n ap wè otomatikman aplikasyon YouTube la li menm nan li anlè. Kounya la, li gentan pozisyone l, li ap tann dezyèm aplikasyon an pou ke li menm li kapab fonksyone similtaneman ansanm avè l, pou l kapab fonksyone ansanm avè l lan yon sèl ekran. Ok, kounya la m vle fè sa ansanm avèk Google Chrome, m seleksyone Google Chrome. N ap gade, kounya la nou ap wè tou lè de aplikasyon yo menm nan, yo nan, yo afiche sou ekran telefòn nan, yon sèl ekran. Li trè senp, se ke nou vle retire youn nan aplikasyon sa yo ki te pataje ekran an de. E tankou lè n ap fè l, jan m pral montre nou an, premye a ap rete men dezyèm nan prale, sa ki anba li menm nan li prale. Nou ap jis klike sou ti bouton sa ki anba a, ki nan mitan. Lòske nou klike sou li, li ba nou konsa, n ap wè YouTube la li menm nan li rete anlè a, epi l ba nou posiblite pou ke nou menm nan nou chwazi kèlkeswa aplikasyon ke nou vle chwazi la. Epi, sipozon ke m chwazi WhatsApp. M chwazi WhatsApp lan la, l ban m posiblite pou ke mwen menm mwen ekri e avèk kèlkeswa moun ke mwen menm mwen vle a. Li ban m posiblite mwen menm pou mwen ekri e tande voice tou an menm tan ke mwen ap gade videyo. W ap wè, pa egzanp, m ap gade videyo sa la, li ban m posiblite pou ke mwen tande yon voice byen fasil. Se trè enteresan. An menm tan m ap tande, m ap gade videyo a, m ka tande voice la, epi m ka ekri ansanm avèk moun tou byen alèz. E pou ke m kapab kite ekran e pataje a, Sa ke mwen ap fè, li trè fasil. Pou ke mwen, mwen kite ekran pataje a, li trè fasil. Sa ke m ap fè, m poze videyo a pou n kapab tande m. Mwen jis ale nan milye kote ekran separe a, kote ti tras la li menm nan li ye a, nou ap gade l la, ti tras blanch lan, epi m jis desann li anba. E otomatikman m desann li, n ap wè ke aplikasyon li menm nan ki te anlè a, li okipe tout ekran an. Si m te vle fè sa, fè dezyèm aplikasyon okipe tout ekran an, m t ap jis monte li. Se trè senp, se menm astis la. Bay videyo a yon like, subscribe, peze klòch la pou plis videyo. Nou di mèsi ansanm avèk tout moun ki t ap gade nou, ki t ap tande nou avèk atansyon, e ki pral eseye fè astis sa sou telefòn yo pou pataje ekran telefòn yo a 2. E ou menm ki te renmen fason ke nou te prezante videyo a, jan ke nou te abòde sijè a, nou ap mande w pou ke ou menm ou klike sou bouton like la kounye a la, epi pa bliye subscribe, pa bliye abòne ou menm ki potko fè sa. E si toutfwa ke ou menm ou vle yon fanmi w, yon zanmi w konnen sa e itilize menm fonksyon sa, astis sa sou telefòn li, ou kapab pataje videyo a ansanm avèk li. Tchaw! A la pwochèn!